Hey! Ou menm menm, avè w m ap pale. Kote w janm pase w tande mò gen madanm? Hein? Ou janm tande mò gen madanm? Ban m ranje linèt lan pou m ka wè w pi byen. Kote w janm pase w tande mò gen madanm? Moun mouri ret moun mouri cheri, se pa fòt mwen. Mò pa konn gen madanm, e vivan k gen madanm, ok? Vivan k gen madanm. Vivan k gen madanm. Hey, tankou nou menm k ap di, oh, mari m fèk mouri, m bouzen, m bouzen. Et alors? Ban m di w. Ou panse tout fanm ki ka fè bouzen? Hein? Hein? Èske w panse se tout fanm ki ka fè bouzen? Gade m byen. Sa w ye ou menm k ap di mari m fèk mouri m ap fè bouzen? Ou si se te ou menm, mari w t ap tere nan jodi, nan demen w t ap plumen. E pa vre? Kite bouda Widiana an repo. Ok? Nou ta yon bèl fanm tankou m pou n ta di m bouzen, pou m ta deranje pou sa? Ebyen, anlè m bon, dèyè m bon, e sesi nan mitan m bon. Sispann veye bouzen Widiana. Ou tou grangou, ou ret anba tòlòp. Bonjou, bonswa a tout moun k ap swiv mwen. Se zanmi nou Yvonne. Jodi a mwen tounen back ak yon nouvo video. Video jodi a mwen vin pale de Widiana ki ap pale, ki di konsa anlè l bon, anba l bon. Kote l pase li konn wè mò konn gen madanm. Li di anpil moun ap dòmi anba tòl epi yo ap veye l. Oh. Tèt chaje, tèt chaje. Gon kòmantè ki di konsa, yo pa di w pa fè bouzen non kòkòt. Men pwòp, men pwoblèm mwen gen avè w, mwen pa ta renmen w al kraze fwaye mesye konpa. Paske nan lavi, nan lavi ou, ou pa dwe fè moun, ou pa dwe fè moun sa w vle yo fè w. Love you kòkòt. Tèt chaje. Tèt chaje, ban m di w ke yo pa di w ke pou mari w mouri pou ap fè anpil tan tann mari w, mari w p ap resisite, men gen yon jan pou ye, ou fè pa w la twò kri, ou fè pa w la twò kri, ou fè pa w la twò kri, men pèp la ap mete pou ou. Gon lòt kòmantè ki di konsa, ou bouzen vre wi Diana, mwen pa kwè sa non ou twò bèl. Gen yon kòmantè ki di konsa, li bèl men li bouzen. Tèt chaje. Ban m di w, gen moun nan, moun nan fenk mouri, m kwè yon semèn ou 2 semèn depi l gen mouri, men ou pa dwe fè pa w la kri. Lè y ap di se ou menm ki manje mari w la, sa sanble se sa, oubyen ou pa t renmen nèg la vre. Ou te news, ou t ap news, ou pa t renmen l. Ou fè pa w la twò kri vre wi, yo pa veye w men ou bay moun pou yo foure bouch nan afè w. Se ou menm ki bay kote pou yo foure bouch nan afè w, konnen ti pèp la depi yo wè, yo pa, fòk yo pale. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, mwen pa di w bouzen, men mwen, men mari w mouri ou kontan twò bonè oh, mwen ou te ka pran konbyen jou avan w jwe feyton oubyen vàn ouvè, vàn ouvè m pa konprann konsa bebe, bagay la pa bèl, tèt chaje. Se li k konnen a Bondye. Gon lòt kòmantè ankò ki di konsa, pa fè manti non, men gwòsè pil vant ou, w ap di anlè w bon. Anmwey, tèt chaje. Moun nan ka kwè nan li, se li menm ki pou kwè nan tèt li, moun pa bezwen kwè nan pou li. Men, se pa pandan anlè w bon anba w bon, mari w fenk mouri, pou kwè nan bote w, pou kwè nan anlè w, pou kwè nan anba w, pou pa ba nèg la respè. Si l ta avè w, fòk ou gen yon ti respè pou li, fòk ou gen yon ti krentif pou fanmi l. Tèt chaje. Gason yo renmen twò bèl fanm, e sa k pou rive nou. Gon lòt kòmantè ki di konsa, ou kwè nan devan w anpil wi kòkòt, tèt chaje, men ou fout bouzen vre wi, ou mèt kwè nan tèt ou, ou se yon gwo bouzen. Gon kòmantè ki di konsa, li mèt kwè nan tèt li se yon gwo bouzen. Ou di li mèt kwè nan tèt li se, bon, si w wè pèp la ap pale w mal, ap di w vye kòmantè, ap antre nan vi prive w, se ou menm ki bay, ou konnen pèp la depi yo wè yo pa ka pa pale, depi je yo ba yo, menm lè y ap mouri, y ap pran prizon, y ap pran baton, fòk yo pale. Fòk yo pale, pèp la pa p koud bouch yo pou moun. Sa k pa bon, sa yo pa renmen, y ap lage l. Gon lòt kòmantè ki di konsa, wi ou bèl se vre kòkòt men jan w lage l la pa bon kòkòt. Mari w pa ka mouri, li pa menm, li pa menm pa gen, li pako menm gen yon mwa menm ou kraze relasyon Love ak Konpa, sa pa fè bèl kòkòt. Tèt chaje. Genlè avèk Love Konpa te renmen, Widiana pran l nan men Love, li kraze relasyon an, li pa kè, e sa fè li di konsa, mò pa konn gen madanm, mari l mouri, koko l bon, li pran, li fè bouzen jan l vle, l pran nèg li jan l vle, l pale avè nou. Li pale avè nou, li di nou sispann veye l, koko l bon. He, tèt chaje. Men, gen fanm ki je chèch. Gen yon lòt kòmantè ki di konsa, moun sa yo nou pa merite pou moun gade nou non. Li di yo pa merite pou moun gade feyton nou, paske nou pa pot bèl, bèl egzanp. Tèt chaje, nou pa pot bèl egzanp e vye bagay, non nou twò sal sou rezo sosyo. Gen yon lòt kòmantè ankò ki di konsa, gwo bouda pa a la sante non, ma chérie, pran tèt ou, fason w kanpe konsa yo pran yo pran foto, se mwen ki koz, se ou menm ki koz moun di tout vye koze de ou konsa. Se pa manti. Se ou menm, jan w kanpe se konsa yo pran foto vre. Se ou menm ki fè, ki fè tout moun ap di vye pawòl sou ou. Paske si mariw fenk mouri men fò fòk ou gen fòk ou gen respè pou li paske ou pat renmen l. Gen fi a konn avèk nèg la l pa renmen l vre. On bagay l ap benefisye men l pa renmen l. Gen nèg la ki mouri se on li se on libere e libere li li libere fi a. Ou moutre ke ou pat renmen nèg la vre, ou moutre ke itilize ou tap itilize l, ou tap nuiz li, ke ou pat vle jan jan w parèt vizaj ou nan devan tout le pèp. Fò le pèp pale. Gon kòmantè ki di konsa ke dèyè w pa pa pi bon pase sa ou plen grès ki fè blad blad blad. Ki fè blad blad tankou li fè blad blad tankou gwo kochon tankou gwo kochon y ap agrese epi 2 gwo janm varis ou yo tou tou bouche devan anyen mezanmi tèt chaje wi m konnen le pèp mwen lè yo ap lage yo pap pè lage sa k soti anndan vant yo yo ap di l men fòk nou gen respè nou radi bon sa vi prive moun nan regade nou. Mezanmi gade yon ti pèp m gen se ti pèp ayisyen m renmen nou twòp I love you pèp ayisyen. Gon lòt kòmantè ki di konsa yo pap diw pa yo pa diw pa fè bouzen. Moun nan pa ka mouri aprè yon semèn kew gentan ou gen kew kew gentan kontan moun ou wè kap aplodi ak ou yo yo palew mal wi se pa manti vre gen moun nan kap diw wi Emma Pio m dakò a sa w fè a pa okipe entèl pa okipe sesi anpoutan yap palew mal pa dèyè yo pa kontan vre ou konnen ayisyen se pèp ki engra se pèp ki ki de bouda yo ye pou ou menm gen kap diw ou byen fèt ou kwè ou kwè vre yap rive yon kote yap palew mal ansanm avèk yon lòt fòk ou respekte tèt ou gen de moun yo kwè nan bote yo yo kwè yo pa respekte tèt yo, yo kwè nan degouden yo kwè nan sa yo ka manje ou gentan ap blaze lòt moun wap di moun se anba tòl yo ap dòmi. Gon kòmantè ki di konsa vèmin jew pa manke pa chèch. Gon lòt kòmantè ki di men ou bouzen an vre. Se ou menm ki fè yo ap jourew. Se ou menm ki fè yo ap veksew konsa. Ou fè paw la parèt twò kri. Tout moun gen je yo ap wè sa. Pou to te kenbe sekrè mariw mouri an prive. Si w te ou lage sekrè a epi w moutre moun yo konsa. Kisa moun yo ap gade w mal. Moun yo ap kritike w. Gon lòt kòmantè ki di epi w mete twò gwo koulè bonè konsa respekte mò a pliz. Se pa manti respekte mò a met twò gwo koulè. Mariw pa ka fèk mouri pou mete gwo koulè. Tankou gen kòmantè ki di ou menm ki touye mariw. Pa fè pa moutre sa. Pa moutre sa oh mache. Ou fè kòl la parèt twò kri. Gon lòt kòmantè ki di konsa, se te lontan bouzen te bay kòkòt. Kounye a tout sòt gen je, gen je si w te bouzen ou mèt kite l. Sanble se ou ki tiye nèg la vre wi, ou fè twòp. Humm humm gen 3 3 kout humm humm humm. Tèt chaje mwen menm m pa ka di se li k tiye l, se li pa li k tiye l men sa w fè a l pa bon. Ou fè sa w fè a l parèt twò kri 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 kri. Sa w fè a l pa bon ditou jan w fè l la li pa bon w fè moun pale w mal twòp li pa bon jan w fè l la mari w fenk mouri fò w ou genlè pa menm sansib pou mari w menm. Pa, se la mwen mete fen a videyo a, pa bliye peze ti klòch la, abòne, kòmante, like, pataje. Mwen renmen nou anpil.